Welcome welcome tout fanatik men sak hit. Nan videyo jodi a nou pral pale nou de yon atis ki trè koni e vrèman nou pa konnen tout enfòmasyon e tout sekrè, tout sa ki kache dèyè atis sa. E non atis sa ki se Justin Bieber. Ann kite videyo a woule pou m montre nou kòman pou n abòne avèk chanèl la e apre m ap tounen. Tchaw tchaw! Bon non misye ki se Justin Drew Bieber. Misye fèt premye mas 1994, Kanada, nan yon vil ki rele Ontario. Manman misye ki se Patty Mallette e papa l Jeremy Jacques Bieber. E misye tou ki se sèl grenn pitit manman l. M ap fè n konnen tou, manman ak papa misye pa t janm marye. Se sa k fè tou, misye se grann ni, grann bò manman l ki te leve l avèk manman l. Nan laj 2 zan, Bieber te kòmanse chante e li te aprann jwe pyano, tanbou, gita ak twonpèt. An 2007, misye te entèprete Ne-Yo nan yon konkou ki t ap fèt nan Stafford e li te soti dezyèm nan konkou sila. E manman misye te pataje videyo pèfòmans lan sou YouTube e se sa a tou ki te kòmanse grandi popilarite misye sou entènèt la. Konsa, an 2007, youn nan egzekitif maketing nan te vin klike sou yon videyo misye genyen sou YouTube e ki te vrèman enpresyone misye. Misye te menm arive fè kontak ak manman misye. Bieber li menm byento ki te vin siyen avèk RBMG, yon antrepriz ant Braun ak Usher. Lè sa a, Bieber li menm te oblije demenaje pou li al rete Atlanta ak tout manman l, pou l te ka pousuiv travay la ansanm ak Braun e Usher. A 15 an, Bieber soti premye albòm ni ki titre My World, albòm sa a ki soti an jiyè 2019. An 2010, misye te vin arive soti dezyèm albòm ni ki se My World 2.0. Misye te vin pi jèn atis ki plase nan Billboard. Avèk chante Baby a, Justin te vin popilè nan tout kat kwen mond lan. E videyo mizik sa a te yon videyo yo plis gade sou YouTube nan moman an. M ap envite nou al tande yon mizik kote misye pale de tèt li. Mizik sa a se Lonely. Misye pale de istwa vi li nan mizik sa a. M ap pwofite fè nou konnen tou, Justin Bieber fèk soti dènye albòm ni nan mwa mas la, ki se Justice. M ap envite nou al tande albòm sa a. Se sou pwen sa a m ap kite nou. M ap di mèsi a tout moun ki t ap swiv mwen e pa bliye abòne avèk chanèl la, kite yon grenn like. Mèsi, tchaw tchaw, a demen.